Mezanmi, e eta bouda yon chodyè? Madan Masnen salòp wi. E eta bouda chodyè madan Masnen ap fè manje bay Masnen. Jan mesye Masnen bon moun. Mwen menm lè dam nan di m sa, mwen wont pase bon men se nou 3 ki te nan kay la. M pa wè l anyen non. Kòm li gen lepè a sou kont li, travay nan kay la, ou ka met yon ti bagay sou li. Met yon 20 mil sou li non cheri. E men si w ta fè 40 dola le mwa, sou soulajman l ye. M santi dam nan travay e son moun pwòp li ye tou. Wi, m wè sa. M ap swiv papa m, kòman l okipe papa m, papa m trè anfòm nan kay la. Madan Masnen, mesye sa fou? E tande madanm, tande, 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 si te chodyè w fout vin lave kò isi a, lave chodyè w, tande. Ou bon wi. Monchè, m pa ba manti nèg yo, yo sòt. Adje se bon lè w genyen wi. Oh, bon, jan w te pale avè m la, m te ka pa ba w bon sèvis. Mè kraze, ou bon vre. M ouvè bous la, m ouvè bous la monchè, sa l genyen l vin di m. Ey, men ey, granmoun. M ap lèse w ale, mwen m ap vire, m ap tou vire bò isi an m pral kote yon moun. Ou prale? Eh, ban m, ban m, ban m pa m nan non. Ki bò sa? Ban m kòb pa m monchè, w ap di m ki kòb pa m. Bay, bay, ti sa m te wè nan bous la. Sa m te wè nan bous la, li minim anpil. Pifò se papye ki te ladan l. Monchè, li bon sou mwen. Apèn se yon 150, se yon 140 m te wè. Ki mele bouda m a papye la? Monchè, sa w ap di m nan pa bay, paske afè bon lwa moute m non. Gade, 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 gade. Silvouplè granmoun, ban m kòb pa m nan. Non, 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 m pa ba w. Mwen granmoun, devan la, devan la, m pa nan kaka avè, devan la, non papa. Pa bay konsa. Dayè, w ap moute madanm nèg la, epi kounya la menm m al defann ou, kounya la w ap vin mande m kòb. Pa bay bagay konsa. Ey, granmoun, ban m kòb pa m nan. Dayè si m te vle avil ou, m t ap. Kisa? E si li dakò, zafè m la. Ban m kòb pa m nan. Touye m, touye m. Ban m kòb pa m nan. Epi touye m non, touye m non. Epi touye m non. Epi touye m non. M fache. M fache m la. M ta goumen avè w, m ta goumen avè w, ok. Ban m kòb pa m nan, papa. M ap fout manje w. M ap manje w. Wè li. M ap manje w. Ban m kòb pa m nan. M ap manje w. Ban m kòb pa m nan. Wè li pa li pa bay silikon. W ap manje m. W ap pale kaka. M ap manje w tande. Pa gen pwoblèm. M ap manje w. Kaka w ap pale. Manje w! M ap tire w mwen menm. M ap tire w. M ap tire w mwen menm. M ap manje w! Wè pou kòb sa m ap tire w mwen menm. Mwen m di w m ap tire w. Chat mare. M ap manje w! Nou pi atè a, vin fè kaka. M ap manje w! Konn devan kòb mwen m moun mwen menm. Si w fache avè m, m pral di yo w ap moute madanm kouzin ou. Mèd. Vòlè. M ap manje w. M ap tire w anvan tande. M ap manje w. Pou kòb sa m ap tire w anvan tande. Granmoun visye. Wè sa m di w la, m ap manje w. Talè, talè, m ap manje w. Men sa, sa, nou bay sa vag granmoun. Nou bay sa vag. Nou bay sa vag. Nou bay vag. Pa moun ki di w mwen menm. Nou bay vag. Zo pou nan mouda. Zo pou nan mouda pòch. M di nou bay vag, nou bay vag. M ap manje w. M ap peye w men. Ban m bous la. Men. Peye m kounya. Men. M ap manje w. Pa moun ki di w. Granmoun sa bon. Nou bay vag. Nou bay vag granmoun, nou bay vag. Tande sa m di w la, m ap manje w. di l. M ta sipoze ret tande l wi. Pou m ta konnen kisa l ye paske jan l pale a, pou mwen si se pa manti paske n ap ban mwen lè l di m li sòti yo. Paske li menm se gason l ye chak jou l nan lari. Sa pou di m se pa kèk kote l konn wè pas. Fò m al konn zen an. M ap reziye m m al tande l kanmenm. Mesye, bon, depi lè MJ fin fè m jwenn travay sa, m pa janm tande MJ non mesye. Rele l nan telefòn, li pa pran telefòn. Li di lòt semèn nan e konsa m prale. Depi tan w tande l Santiago, li Valparaíso, li Katimou, li djadjay. Li pa janm gen tan. Se bon vye nèg wi, MJ. M ap priye Bondye pou MJ wi. Jounen jodi a si m ap travay, MJ t fè m ap travay. M ap priye Bondye pou MJ. Ok cheri, pa gen kiyès? Oh! Maranatha chérie. Bonswa mesye Poiry, kòman w ye la? M pa twò pi mal non, e ou menm? Mwen byen, ou konnen, nou la nou poze nan ap gade. Sa fè lontan wi. Lontan, lontan wi. Chita, chita cheri, kay pou ou chita. La, se nou la. La ou poze w cheri, tou kay la e kay pa w li ye. Mete w alèz, mete w alèz. Ebyen ok, mèsi wi. Sa w regle, sa w fè menm? Ou konnen chouchou, ou konnen jodi se wikenn. M poze. Nan! Kòman Nancy ye pitit? M pa janm wè l, e sa k fè m vin la, m pa janm tande l, m pa janm wè l. Chaje Maranatha. Nancy! Maranatha! Vizit doktè, sipriz! Ou pa t konn si m t ap vin la sa. Maranatha! Ki mirak? Bon m pa janm wè w ankò tou. Kòman w ye? Byen, ou menm? Byen wi ak Jezi. Anfen. Chita, chita. Chanje. Se wè m wè m pa janm wè m pa janm tande w. Kounye a m di kèlkeswa jan sa ye ke nouvèl ou non pa, fòk mwen vin lakay ou pou m konn kisa k pase w, paske kòd la twò long. Vrèman cheri, kèk jou nou pa wè wi. W ap mande kèk jou pitit. M byen kontan w vin la tou wi cheri. Poko, Nan, ou pa janm rele Maranatha pou eksplike sa k pase yo. Ou konprann? Ou pa janm pale avè l pou eksplike sa k ap pase anndan kay la. Non, m potko fè sa non cheri. E pa konsa moun byen moun cheri. Kisa k ap pase w kounye a Nancy m pa ka konnen an? Sa k ap pase w la? Aah sa m ap di vwazin ou pa ka pa tounen? Ah vwazin, m oblije retounen. Paske m di menm lè se pa abitid mwen, ou konprann, chita nan lari, men jan m ensiste ou gon bagay pou di m lan, mwen oblije retounen pou m vin tande l. Men m pa konnen si sa ap pran tan, si l p ap pran tan. Men, m ap eseye tande w kanmenm, pa pou lontan. Chita vwazin. Se. Oh, ki moun sa? M al wè kiyès ak ki frape pòt kay la. Oh! Antre, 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 madanm. Antre. Kijan w ye la, byen? Anfòm, e ou menm, kòman w ye? Kijan aktivite a ye? M ap fèmen fon ti tann pou m salye w. Ben, ou konnen. Sa k ap fèt? Ou konnen nou byen, wi. Chita, wi. Mèsi. Ou konnen. Sa k pase, Nancy Maranatha? Gen kèlke mwa la, m kouche a Nancy nan kabann l ap plede rele mas, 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 mas. Lè m chache konnen, mas la se yon gran papa l, ou konprann, ki vin ap bay manzèl pwoblèm nan dòmi kounye a. Lè m di w sa, m fè plis ke 2 semèn la a, se nan kou monte desann nou ye avèk manzè. Men chans pou mwen, li te yon kouzen l ki sipòte nou nan sans sa. Se sa ki fè yo di w lè moun yon kote ou pa gen fanmi, sa mal anpil. Se pa t kouzen, se pa t kouzen sa a, m pa nou kare, bagay la ap mal pou nou. Men kanbyen menm, manmzèl nan faz rekiperasyon l aktyèlman la. Ou konprann, men m konnen ke Bondye li menm ap fè tout sa k posib la pou manzè sou de pye l. Kòmsi Kwalen, ou vle di m Nancy nan dòmi ap rele mas gran papa l, ou konnen w fè m sezi. Jan w tande l la makomè. E sa k fè m pi mal la, m tèlman sezi bagay sa ban m yon tous li pa vanye. Men l avèk fredi a m pa ka sipòte menm. Ou malad vre, ou malad vre, ou malad vre Kwalen. Imajine w Kwalen, Pou yon mò pa ta ase frekan pou l ta moute avyon pou l vin nan kò Nancy jiske la. Men m pa kache w Maranatha, m gon ti granmoun la ki vin lakay la avan yè. Ti granmoun sa, mò sa deja mare yon kote. Nou mare, nou pa mare non, nou deja anchennen l. Petèt m santi mò sa frekan anpil, anpil, anpil. Ou konprann? Antouka Maranatha, m renmen jès la. Se konsa moun byen avèk moun. Lè w gon zanmi w pa wè l, se nòmal ou chache kote w ye. Ou konprann? M apresye sa anpil, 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 anpil. M swete ke, e, Nan, ou dwe rele Maranatha pi souvan cheri. Ou konprann? Imajine w, si w ka fè jès sa a, sa di ke nou gon relasyon vrèman atache. M apresye sa anpil, anpil, anpil. Ok, boubout? M swete ke nan jou k ap vini yo, lè w pa wè Maranatha, depi w tande ou fè yon jou, 2 jou pa wè Maranatha, ou sipoze kòl li pou konn kòman l ye, ok? E semèn nan la m pa wè l sèlman wi, m toujou al wè l. Genlè koz bagay sa malad li a ki fè w pa rele manzè. Paske m santi sa, ban m di w byen, byen ke mwen ap okipe w se vre men m santi yon ti jan, fizik la pa menm jan l te a, m santi gen manke, manke gete. M ap tann Bondye. Antouka, m gon bagay m pral fè la cheri, m gen pou m rele manman Ayiti pou m al pou m al pale yon pawòl avèk li. M ap kite w avèk Nancy, nou gen lontan nou pa koze, m pral fè apèl la ok cheri. Wi. Ok boubout. M kontan. Zanmi m, mwen k pou di w kòman m kontan. Sa demontre m ke ou pa lage nou. Menm si nou pa avèk ou, w ap panse avèk nou, ok? Wi, ou pran. Dakò cheri. M ap vini tande cheri. Ok. Vwazin! Pawòl la pa ka pran lè non, fò m gade m wè si pa gen moun k ap vini paske mwen m pa vle pran kou nan chili. Èske w pa sonje nan jou k sot pase yo la, Mas te sòti avèk yon chemiz a kawo sou li? M byen kontan wi jodi a ou vin konn kay mwen. Ou konnen m te di w sa. Nenpòt lè m gen yon okazyon, m ap pase rann ou yon vizit. Donk, jodi a se pa yon tan m genyen vrèman non, men m wè li nesesè donk pou m pase wè w, paske w ban m adrès lan lontan. Pwoblèm tan, pwoblèm al travay toutan, toutan al travay, donk sanse pa gen tan. Men aprè sa menm, kijan w viv? M konnen w sèl la a. Wi. Ou konnen, e gason m ye. M viv. M viv selon yon gason. Ou konprann? E pa gen anyen la ki pou m ta ofri w. Kay la blanch. Se apremidi a ki m pral fè makèt. Ki fè ke m pa ka, m pa ofri w bagay. Eskize m wi. Non, pa enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Okontrè, anvan m sot lakay mwen, m pran yon bagay. Ok, m pa grangou. E ou menm menm, kijan w ye? Ou bon pa manje jodi an? Non, m poko manje non. M ap tann li pita. Epi tou, m al fè makèt lè m vini pou m ka fè manje pou m manje. Oh, tèt chaje. E aprè sa menm? E fanmi yo, kijan yo ye? Tout fanmi yo anfòm wi. Tout moun trè byen ak Jezi. M byen kontan. Fanmi pa w yo byen tou? Wi, yo anfòm, yo anfòm. Sèl sa w konnen, pwoblèm tout kote. E manje pi chè pase pwazon. Hum. Ou konnen peyi Dayiti e konsa l ye. Paske pa gon, pa gen yon gouvènman vre k ap panse. Yo plis panse sou lavi chè, ou konprann? Bon. Epi ok tou, m p ap rete non, paske m pwomèt ou sa, yon lòt jou m ap vini, m ap vin fè yon jounen ansanm avè w. Paske m gen anpil bagay, lòt bagay pou m al regle, m oblije ale pou m al regle yo. Anben dakò, m ap tann jou sa. Zanmi m, ou a vin pli bèl wi. Vrèman? Wi. Ebyen ok, mèsi. Anben, zanmi m, m pral ouvè pòt la pou m al kondwi w mete w deyò a. Non, pa enkyete w, ou fatige, anplis ou pral soti talè, epi ou pral okipe. Donk, m prale mwen menm. Dakò? Mesye, gad on bouda mesye. Wou! Wè gwosè bouda sa mesye. Ay, si m ta tonbe ladan l, m t ap manje l. Baz, m gen yon jwèt la baz, yon granmoun ap jwe avè m. Jwèt sa, menm lè granmoun nan pi gran ke mwen, li pa ka genyen m. Mwen di w sa baz. Li pa ka genyen m. Mas, sonje m di w fòk ou pran levanjil. Baz, m ap pran levanjil la. Aprè mwen menm fin jere granmoun nan, m ap pran levanjil la baz. Epi, je w chèch. Ou fè kòmsi ou pa t konnen. Kòman je m chèch la? Se wè m wè w mele m wi. E wè m wè w soti pou antrave m. Mwen m prèske pa nan sèk ankò wi. M prèske pa vin nan kay ou. Pou mari w pa konnen m nan konplo a. M nan konbinezon an. M sezi wi. Sa w panse de la? Lè l ap esplike w la, ou vire w gade m nan. M panse se di ou pral di l Mas lan se pa gran papa m vre wi. Kòmsi w te konnen? E poutèt yon sèl bagay ki fè m pa devwale kwale tout sekrè yo wi. Pou l pa panse m konplis nan afè w la wi. E poutèt sa sèlman k fè m pa di sa wi. Ou twò anraje Nancy. Ah. Ou pa pè, ou pa krent, ou ta pral bay Kwalen verite? Kòman m pa ta di sa? Ou t ap jwenn avè m tou wi. Ou t ap jwenn avè w Nan? Wi, ou t ap jwenn avè m. Poukisa? Pou jan m pale w? Pou jan w zanmi m. Chache. Maranatha, depi kèk jou m bezwen al lakay ou. Se tan wi m pa jwenn pou m ale. Ou t ap al lakay mwen? Sa w t ap vin fè? Pou m te vin eksplike w. Kisa? Sa k pase an. Kisa k pase w? Tout dòmi leve m se mas. M ap dòmi, se mas m ap rele nan dòmi. Franchman, bagay sa ban m pwoblèm. Premye fwa wi m konsa. Ou damou? Ou damou? Ou pa konn damou? M konn damou. M damou yon nèg ki nèg pa m. M pa damou yon nèg ki pa pou mwen Nancy. W ap, si w gen pou damou, w ap damou Kwalen. Ou pa ka damou mas Nancy. W ap fè chwa. Mete w sou tè Nancy, mete w sou tè. Men sa se chwa pa w Maranatha. Kounye a se ou k ap di m kisa pou m fè? Nèg pou m damou, nèg pou m pa damou? Ebyen Nancy, ban m di w, m ba w yon konsèy. Si w vle pran l ou pran l, si w pa vle pran l ou kite l. Sa fè m di w si w pa vle pran l ou kite l la, imajine w byen, ou pa ka gen Kwalen nan kay avè w, tout sakrifis Kwalen fè pou ou. Kounye a la ou jwenn yon mas, yon mas, mwen m pa konn mas sa, kòman l fèt, si l fèt an lò, si l fèt an ajan. Yon sèl kou a m tande yon mas, yon mas, yon mas. De tout lè fason, ou wè mas m ap pale w la, m tèlman renmen l, m tèlman pa ka viv san li, anfen. Okontrè, m pa lwen pou m kite avèk Kwalen. Se vre? Enben antoulèka kòm se ale m prale, sèl konsèy m ka ba ou, pridan nan kase mayi, wa kontwole boujon an. Langèt, langèt, men nèg mwen. Jodi a, de byen jwenn, de byen kontre. M ap gaspiye l jodi a la, gaspiye l. O non di Pè, di Fis, di Sentespri. Kanpe la granmoun. Bonswa. Kanpe la, bonswa. Ou wè kilès ki devan w la? Wi, ou menm. Wi, mwen menm ki. Kote, kote bous mwen? Boujwa, boujwa, pè, pè, pè. Fon ti bak. Fon ti bak. Se pa e tout bon. Jwèt oubyen tout bon? Tande, ma, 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 makout sa, mete l atè. Makout djaka. Makout l atè. Makout djaka. Met kote w atè. Jen Michel. Ni pib la tou. Ni pib la tou. Ni pib la tou. Ap gaspiye w. Fon ti bak. Sou jenou.